E, medam, mesye, e polisye sa n ap gade la, li rele Rekyè Kaneyis. Maten an nan vil Gonayiv, gen yon aksidan ki fèt antre 2 moto. Te gen yon machann ki t ap vann espageti, moto yo arive frape machann sa ki t ap vann espageti nan lari Gonayiv. Pandan aksidan fèt, diskisyon mete pye, machann espageti a di li gen timoun pou l okipe, li pa konn kisa pou l fè. Se sèl ti komès sa ke l genyen pou ki ede l ansanm avèk timoun yo. Malerezman, men yon aksidan fèt. Machann nan mande yo 1500 dola ayisyen e chofè taksi yo di depi maten y ap travay, yo poko fè yon goud e moto a pa pou yo. Imajine w, yon ti machann ki mete de twa branch espageti nan yon chodyè, nan yon bourèt pou li kapab al chache lavi pa rapò ansanm avèk sitiyasyon vilnerab ke n konnen peyi sa ap soufri la. Malerezman, 2 moto fè kolizyon e yo chavire bourèt madanm nan avèk tout chodyè espageti a. Imajine w yon manman ki gen timoun pou l okipe, petèt ti kòb sa se prete l prete l pou 2 moto pase frape. Yon peyi ki pa gen leta, imajine w. Aprè 2 zèdtan diskisyon antre 2 chofè taksi yo e machann espageti a, pou yo kapab jwenn yon solisyon pa rapò ansanm avèk machandiz machann nan ki tonbe atè. Anpil pale anpil ap fèt, diskisyon ap fèt, anpil moun ki te la, anpil moun ki ta pral travay kanpe ap asiste diskisyon ki genyen antre 2 chofè yo e machann espageti a. Èske n prete atansyon a sa m ap di n la? Menm kote a te gen yon polisye ki t ap pase, machann nan rele polisye a, li di l, Silvouplè, ede m. 2 mesye sa yo fè aksidan, malerezman, te gen yon bourèt ke m t ap pouse, ki te gen yon espageti. Èske w kapab ede m? Paske mesye yo di yo pa gen kòb. Polisye a kanpe, li gade mesye, 2 mesye taksi yo, li di, Mesye sa n ap fè? E chofè taksi yo reponn, malerezman, lari a pa gen bras, nou pa gen anyen, nou pa gen kòb nan men nou pou nou ede madanm nan. Polisye a, ki se yon papa, ki konn sa k rele mizè, k ap viv sitiyasyon vilnerab nou konnen peyi ap viv la, li gade anwo, li gade anba. Li di kisa n ta fè? Arete 2 chofè taksi yo. Si m arete yo, l ap panse la. Li di si m arete 2 chofè taksi yo, bagay la ap pi grav. Si yo pa gen kòb pou yo peye machann nan espageti a, èske si yo nan prizon y ap gen kòb pou yo peye pou yo sòti? Nou konn kòman Ayiti fonksyone. Polisye a gade gade mesye dam yo, li di m konn sa m pral fè. Polisye a rantre nan dedan foul moun ki t ap asiste diskisyon an. Nou konnen lè yon diskisyon pete yon kote oubyen lè yon aksidan fèt, toujou gen yon kantite moun ki antoure. Epi polisye a parèt, li di moun yo, eskize m wi, m gen yon bagay ke m pral mande nou. Pa rapò ansanm avèk aksidan sa ki gen antre machann nan e 2 chofè yo, m ta vle nou ede m rezoud pwoblèm nan. San ke m pa bezwen rele jij, san ke m pa bezwen rele okenn komisè gouvènman. Èske nou kapab ede m kotize pou nou ranmase 1500 dola ayisyen pou nou bay machann nan pou l kapab rekontinye fè ti komès li, vann espageti l, pou l kapab ede fanmi li. Youn nan asistan yo ki di, O, se yon bèl ide wi! Menm kote a, moun ki te gen 5 dola, 50 goud, 100 goud, 200 goud, yo tout met ansanm nan yon mwen de 30 minit. Polisye a ranmase 1500 dola ayisyen, li remèt ti machann espageti a, li di, ale, al kontinye fè komès ou. Li rele mesye chofè yo, li di mesye fè pridans nan lari a. Pa kouri vayi ki vayi. Sa ki pase nan Gonayiv jodi an montre n ke nou menm pèp ayisyen se yon pèp ki vle viv. Se pa bon konprann ke n pa gen, se pa bon konprann ke n pa genyen. Nou pa kwè nan kraze brize. Menm si ou wè dirijan yo fòse n kraze brize, menm si ou wè dirijan yo mete n nan sitiyasyon vilnerab pou n ap kraze peyi a, pou n ap boule peyi a. Non polisye sa se Casséus Féquière, 27èm pwomosyon nan lapolis la. Polisye sa pa t itilize britalite. Polisye Casséus pa t itilize zam ke l gen nan men l lan ki se sèvi e pwoteje pou l te arete e kase tèt mesye taksi yo, men l te aji antanke yon pè de famiy, li te aji antanke yon sitwayen. M panse ou menm ki t ap gade videyo sa, ann antann nou, ann pran egzanp sa ke polisye Féquière Casséus sot itilize pou l kapab jere kriz ki te genyen antre 2 chofè taksi moto yo ansanm avèk machann espageti sa. Gen espwa pou peyi Dayiti. Ou menm k ap viv nan dyaspora oubyen ou menm ki twouve w nan Pòtoprens, pa rapò ansanm avèk sitiyasyon vilnerab peyi a, M vle di nou jodi a gen espwa. Menm jan polisye Casséus Féquière te konprann antanke yon pè de famiy fòk li ede moun yo e l te pèmèt moun ki t ap asiste yo kontribye ede l ranmase 1500 dola li bay ti machann nan pou l al rekontinye fè biznis li. Jan nou tout konnen non pa m se Joseph Live, m te vrèman kontan pou m te pataje videyo sa ansanm avèk nou konsènan polisye sa, pou mwen menm jounen jodi a ki se yon ewo pa rapò ansanm avèk travay sa li sot fè la. M ale, n ap twouve m nan yon lòt videyo. Tchaw!